Alò, jou ke nou pran nou pa sou. Sa se manman mari. Ba kache ba nou. Kay la nan bay fè pou nou paske nou pa ka nan lòt kay toujou. Byen konnen se sèl ou m gen. Bye. Se pa mennaj ou la sa? Li menm wi. An mal ap mare ti misye. Konnen sèl ou m gen cheri m pa gen lòt apre ou. Sa pa ka gen nan dezyèm mi sa yo. Kot ou la? Ey, a kiyès ou pale la? Ou pa di sa m ap pale. Ki pa t konnen m anonse sa jodi a se mennaj mwen. Mennaj ou? Ou pa wont? Hein? M poko gen laj pou m wont non. Kon a kote sa ou mete an fas m la? Ey, pe la, manman agrena. Ou ta grena sa ou san la ke geto red. Lalwa. Ey, nou ki a dous la. Lalwa. Ey, ey, rete sou mwen tande. Nou tou de dous. Ou wè ou, ann ale. Ann ale, ki bò? Ki bò? Bout di nan la ann ale. Ki bò? Ann ale. Bon, m pase. Gade. M pase. An goumen, pa goumen, pa goumen. Bon, poukisa n ap goumen? M te la anvan, pale la. Ou pa wont? M te la anvan. Poukisa n ap goumen la? Poukisa n ap goumen la? M te la anvan. Poukisa n ap goumen la? E mwen pale, ou wè ou te tankou djèdjè a. Bon, sa m ap wè di. Sa m ap wè di. Wè ou la ou sot mete rad andeyò yon fwa ou vin jwenn li. M ap tann li. Kounye a poukisa n ap goumen la? Oh nèg. Mwen bo a ou. Pran mennaj ou la. Twazyèm. Wi. A nou byen konnen mennaj m pa isit. M mande nou medam. Nou a santi nou wont pou bagay sa? Wi, nou wont vre wi.